E m ap redi l ankò, Liline se yon lanbi pandje l ye. Kote moun konn pase nan yon peyi pou yon pastè gen koko fanm frè l nan men l? Kòman pou yon pastè fè rete nan yon live pou l di si yo anmède l, l ap lage videyo deyò? Kote bagay sa ka soti? Bienvenue sou chanèl YouTube Santé pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl lan, like videyo sa, patajel, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. Yo pa use Liline. E map redil ankò, Liline son lanbi pandje l ye. Kote moun konn pase nan yon peyi pou yon pastè gen koko fanm frè l nan men l? Kòman pou yon pastè fè rete nan yon live pou l di si yo anmède l, l ap lage videyo deyò? Kote bagay sa ka soti? Bagay sa sipoze desitire sou entènèt. Sa se derespekte fanm ayisyèn. Ou pa ka fanm ayisyèn pou al pran blan. M ap redi l ankò. Ou pa ka yon fanm ayisyèn, ou pa manke moso, ou pa kokobe pou al pran blan. Sa se yon derespektan nasyonal li ye. Ou avèk yon nèg, ou te pran nèg la gen 2 men 2 pye l, nèg la malad, nèg la fè yon stroke, w ap sipòte mari w. Ou gen pitit avè l, ou te marye avè l. Oke, se sa Bondye mande. Nan bon tèm. Se sa Bondye mande. Ou t ansanm avèk yon nèg, nèg la t ap viv ansanm avè w, ou marye ansanm avèk nèg la, nèg la fè yon maladi, ou la pou lè lanmò, lè maladi. Yon moun pa ka fout malad li kokobe pou al pran malpwòpte blan, sa w pral fè a blan? Kisa blan ka itil ou? Pandansetan se Deronèt ki pral ba w manje peye kay pa w, Deronèt ap konyon w. E Deronèt k ap konyon w. Blan pa fout konyon w, blan pa nan relasyon. Yo met blan devan kòm kapèt douch epi pandansetan Deronèt ap konyen, Osini ap konyen, Osini ap konyen Liline. Gadon entènèt. Kòm son demon m ye, son demon m ye mwen k pa nan levanjil men m ap ban nou levanjil la. Labib la di, lè w ap marye ansanm avèk yon moun, ou marye avè l nan bon kou nan move tan. Lè w fin marye moun nan te nan bon tan, lè moun nan nan move tan, madanm ou sipoze la pou mari w, ou sipoze rete avèk mari w paske w te la lè bon tan an. Men w pa ka gwo lin, gwo fanm tankou w, byen gwo byen gra, men pil koko nan bouda w pou w ap pran, pou w pran blan. On bouzon e. Pou w pran blan kokobe, ou gentan konnen w pa pral okenn kote avèk blan. Kiyès ki pral ba w kòb Osini? Kiyès ki pral ba w manje Osini? Kiyès ki pral ba w bwè Osini? Lè Osini desann Sendomeng, blan pa la, l ap konyon w. Gyèt manman w bouzen pro max. Mwen moun ap vin pran pòz vin pran pou liline o liline kisa liline kisa kisa liline inosan nan kisa li inosan on fanm ou paka fout gen 3 pitit pou al pran blan fòn mete bagay la kote bagay la sipoze ye depi lè osini map di w sa osini te abandone madanm li ki te malad Li tap plede mache kon enfidèl anndan legliz, yo te fout li deyò pou afè bagay legliz kon enfidèl. Epi apre sa poul fè lafòm o Jezi voye madanm li pou li ankò. Pa gen anyen Osini pap fè. Ou pa ka pastè pou aksepte pitit ou ap fè nenpòt bagay nan figi moun, lonbrik pèse, tout bagay pèse, ou pa ka aksepte jan de bagay sa yo, e nan figi tout moun la sa pase. Ou pa ka pastè, w ap preche la parole de Dieu, w ap preche la bonne nouvelle. Pou Liline ap voye koko l, videyo koko l, foto langyèt li, yo fè m konnen Line gon fant koulin sa pi rèd ke bato Titanic, sa long, sa ap bat bravo, patap patap, pòtòp pòtòp tankou son najwa pwason, a ta di son ke kokodil, son ke, kòman yo rele bagay sa, e, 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 ali, a, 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 aligetè nan letan Orlando. Gadon entènèt. Fè m konnen Liline, lòt Liline gon fant koulin, son koulin goyin. Wa ta di se yon pyè loray. Sa fann de bò. Se pase, pase la dènyè ki resevwa, je pèdi ma vi, je leve, leve, maryaj ouvè, la pòte gran, se pou la rèn. Antre, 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 antre. Osini avèg lò sò pipito. Osini. Bann vòlè. Gadon entènèt. Ann gade. Ann gade, ann gade. Kote, ann imajine w, kote blan gen koulout? Kote blan ka taye? Kote blan ka gouye? Kote blan gen jèvrin? Blan ap mache l ap tranble. Moun sa ka taye? Ki taye blan ka taye? Imajine w, blan gon katetè nan bounda l, blan genyen on ponmpez nan bounda l. Imajine w blan fin kaka, l ap pase men l nan daypè, dwèt li plen kras kaka, epi l foure l nan bounda Liline. Gad on entènèt. Hein? Imajine w blan gon gon daypè nan bounda l li fin kaka dyare, epi apre sa l pase men l nan fant bounda l, epi ehi hi epi anba zong li plen kras kaka kote l pral foure l nan tou bounda Liline. Tchioup! Sa yon derespektan pou la fam. Gad on entènèt. Kounya moun ap vin di oh bay kòmsi Liline Liline son bon moun. Osini son vye vòlè eskanmòtè, vye vòlè kap mache, blan son kokobe, Liline son madivinèz, on ansyen bouzen sou tab mache anba. E 3 3 santi kaka k met tèt ansanm ki pou fè kaka nan figi moun. Ann ale, ann gade, ann swiv ansanm avèm, e ann swiv ansanm avèm. Pandan ou gen ou gen 3 papa pitit, 3 pitit pou 6 papa, ou gon pakèt ab de nwèl nan men w, epi pandan se tan, epi e blan w pran. Ann pati, ann ale, ann gade pou n wè kote m pral pou voye Osini konyen Liline. Ann ale. Se yon blan kòm ou prale, ki sa wap di a wap vin kounya kòm ou prale. Wi. Nap kite jodi a. Ki Men ni. Ki pawòl ou ta renmen di pou konsome? M di l blan pa fòt mwen ma ale, m mete ajenou nan pye w. La met ajenou nan pye w men. Men gade, men. Gade kòman, gade, ou wè kòman Osini ap gad blan kap met ajenou, gade, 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 gade byen pou wè wi. Pap, men. Li still kanpe ap gade blan. Si e priye l pral priye, se frè l ou ye. Antanke pastè, se ou kap mete ajenou pou w priye pou yo, pou relasyon an kapab toujou rete. Paske w se yon egzanp. Mwen menm m fè nevan, uitan nan nevan Adventiste du septième jour. E pa moun kap vin eksplike m labib, kap fè m konprann labib paske m koule m pran dlo du baptême. M resevwa sent sèn. Kounya m son vagabon paske Jesus fèk kare ap taye, pa gen nèg renmen lè moun ap taye konsa, lè wap taye nan bon sans. Jesus pa gen pi gwo vagabon, yon nèg ki al nan yon maryaj li fè dlo tounen diven, m pa bezwen di w pou moun ka sou pou voye kòk sankanpe. E pa moun kap vin eksplike m levanjil, ou pa ka pastè pou se ou menm ki chita kap gade blan kap priye kòm yon kokobe, wap preche la bòn nouvèl, e se ou menm ki pou ta sipoze ajenou kòm yon egzanp. Pou beni de moun sa yo k ansanm yo, pou ta kenbe men yo. Kounye a w kite, ou kite yon, ni yon bouzen avèk yon kobe bese tèt epi w ap gade, w ap gad blan. W ap gad tèt blan avèk tout bouzen w ap di, oh se fanm bouzen vre, e sa l ap di la wi. Fanm bouzen vre mesye. Fanm bouzen, gade kòman, gade kòman vòlè a kouche tèt li l ap priye. Pandan yè swa m byen konyen l, blan ap dòmi m ap konyen. E sa lap di la wi Meni? E sa lap di la? E sa lap di la? Blan ap dòmi map konyen. Gade yo. Men fanm, fanm bouzen vre mesye. E sa lap di wi? Fanm salòp vre gade kòman li kouche tèt li wa ta di son moun serye mesye woo. E sa lap di la? Ou wè kòman lap gade? Ann ale, m pral montre w kòman bagay yo, kote bagay yo pa manti. Ann ale, men. Men. Moun yo ap priye, men ni Liline kap kriye wi. Blan ap priye, Liline ap kriye. Ou wè kòman l salòp? Kote emosyon gentan anvayi w la wap kriye, pou kiyès wap kriye a? Bon ou pa kriye pou 3 papa pitit ou yo, ou pote pitit pou yo gen bèl kòk kap fout ou pil tap nan mouda w ap souse kòk ou pa kriye pou yo, epi pou yon kokobe k pa gen anyen ansanm avè w ap kriye. Ou wè kòman fanm salòp? Laplipa. Eskize m wi se Liline wi mezanmi k fè m di sa. Gad on entènèt. Map fout Liline minòt. Al fout, nou al fout on minòt la. Liline pa ka pale sou moun la. Al fout on minòt. Vòlè, chen sal.